Salut la team, salut l'équipe, j'espère que vous allez bien. Mwen kontan anpil rantre lakay ou pou m kapab prezante w pwen medya sa. Non pa m se Kader le Métronome. Jodi a nou pral pale de yon sitiyasyon ki ap fè anpil pale anpil sou entènèt la. Se dabò sa ki rive gwoup Enposib ki ta pral jwe du kote de Mirbalè, kote yon gwoup nèg ak zam ta atake yo. E de lòt kote nou pral pale de jèn gason sa ki mouri a Petyonvil nan yon aktivite ki t ap fèt a Taraz, e kote te gen yon atis entènasyonal ki rele Burna Boy ki t ap pèfòme. Misye mouri paske l te resevwa plizyè kout kouto, selon enfòmasyon ke nou resevwa. E li enpòtan jisteman pou nou fè pale sa, poukisa? Paske sitiyasyon an li vrèman difisil an Ayiti depi pa mal de tan. Nivo de sekirite a li grenpe, li grenpe, e ou santi de jou an jou, plis n ap avanse, se plis ensekirite a li ap vale tèren. Men dabò, m panse ke li enpòtan pou nou mete kèk pwen sou i yo, paske gen de moun k ap opine, e selon nou menm nou jije ke yo pale, men an reyalite gen kèk bagay yo di ki pa fòseman sa, ki pa fòseman sa. Pa egzanp, lè ou kanpe ou di ke sa ki rive Taraz la, li pa fè pati de lensekirite global, m panse kèlke pa, se yon fot li ye, paske ensekirite a, depi ou di ensekirite, se ensekirite. Donk, pou kòmanse, kisa k ensekirite a? Ensekirite a, se yon mo ki derive de de mo laten. Dabò, in, ki sinyifi prive de, epi sekirite a, ki soti nan yon lòt mo laten ki rele securitas, ki se absence de souci, tranquillité de l'âme, e medam, mesye. Donk, ce qui signifie privé de tranquillité, sètadi lè w pa, lè gen ensekirite, se lè ou prive de sekirite, lè w pa gen sekirite. E gen plizyè, vrèman plizyè fòm de ensekirite. Li ka se ensekirite alimantè, ensekirite finansyè. Otomatikman, ou pa trankil nan ou menm, ou gon pè, ou gon yon anksyete, sa gen rapò avèk ensekirite. Men de ki peyi n ap pale? N ap pale de yon peyi ki ap fonksyone kote nivo kòripsyon an li grenpe. Chomaj la anpil, e anpil moun ap viv yon sitiyasyon mizerab kote gen anpil timoun, anpil fanmi ki pa kapab reponn avèk bezwen fanmi yo. Pa egzanp, jwenn manje pou bay timoun yo, e voye timoun yo lekòl, lè timoun yo malad, pa ka achte medikaman pou yo, se nan yon sitiyasyon konsa n ap viv nan peyi a. Donk, vin gen yon ensekirite a, li pran tout fòm yo ke posib, e lè w gen, lè pa egzanp ou nan yon peyi kote gen chomaj, kote pa gen anplwa, kote moun pa ka manje, kote moun pa ka swanye, sa se de koz ki ka kreye yon nivo yon ensekirite. Se de koz ki ka dekoule sou kesyon sa k rele ensekirite a. Se rezon sa jodi a ou remake ke gen anpil kidnaping k ap fèt nan peyi a, ou remake gen anpil brakaj k ap fèt, ou remake gen hold up tou e tou k ap fèt nan peyi a. Donk, bagay yo vin trè konplike. E youn nan lòt koz ankò ki ka dekoule sou kesyon ensekirite a, se lè gen yon absans de la jistis. Nou gen yon jistis ki paralize, pa egzanp, poukisa? Si pa egzanp, yon moun, pa egzanp, jèn gason sa k mouri nan pwogram nan, ann di konsa ke si moun ki pike l la, si l konnen ke t ap gen yon ankèt ki t ap mennen, yo ta pral konsilte kamera siveyans, petèt li te ka gen yon pè, li te ka pa t fè sa. Li te ka pa fè sa l fè a. Donk, lè w ap viv nan yon peyi kote tout lajounen se ankèt se pouswi, bagay la vin konplike. M panse ke li enpòtan jisteman pou n te fè pwen sa pou n kòmanse. Kisa li ye ojis? Kisa k rive Enposib? Ekip Enposib la te sipoze al jwe di kote de Mirbalè. Mibalè, nou tout konnen, se li fè pati de département du Centre. Département du Centre gen pou chèf lye, n ap raple sa, ki se Ench. Donk, mesye yo te sipoze al jwe Mirbalè, se yon vil, yon trè grand vil ki nan depatman an. E lè mesye yo rive anba Mòn Kabrit, e yo atake pa yon gwoup ame, yon gwoup ame ke yo pral idantifye par la suite kòm etan la Brigade de Sécurité des Aires Protégées, BSAP, ok, BSAP, BSAP se Brigade de Sécurité des Aires Protégées, ki se, kòman m te ka di sa, ki se yon direksyon operasyonèl de ANAP, ANAP la ki se Agence Nationale des Aires Protégées ki sou titèl Ministè de l'Environnement. Donk, yo idantifye gwoup sa a kòm etan BSAP. Men, lè n ap tande temwanyaj mesye Enposib yo, lè n ap tande temwanyaj patikilyèman Niko, ki se gitaris gwoup la, m panse ke se li ki mayestwo, misye t ap eksplike ke pandan yo, lè yo pral jwe yon kote, yo toujou pati an konvwa, sètadi plizyè machin, gen moun ki devan, gen lòt machin ki dèyè. E toutan y ap apwoche yo vè Mòn Kabrit, gen yon gwoup ki kanpe yo, e gwoup la mande yo pou yo retounen. Yo idantifye gwoup la, kote yo te abiye sètènman an vè, se egzakteman sa, se inifòm mesye sa yo ki nan BSAP la, e mesye yo ta panike. Otomatikman, lè yo rale zam sou ou, e tout tip de zam nèg yo idantifye, ou vin gen yon sòt de pè. Otomatikman, paske jisteman, sitiyasyon an, ou pa gen kontwòl li. Ou pa gen kontwòl li, ou pa konn ki sa mesye yo pral fè, ou pa konn ki sa k nan tèt yo, e mesye yo te panike, bagay la vrèman koze yon chòk psikolojik lakay mizisyen yo. E aprè, Niko eksplike ke yo kase tèt tounen, yo retounen nan kapital la, yo pa al onore sware a. Men, lòt bagay ki pral enpòtan jisteman, se sa, e yo pale de mesye sa yo, BSAP yo, ki ta an rebelyon avèk Leta paske yo pa touche. Ann tande byen. Yo ta an rebelyon avèk Leta ki pa touche. Yon moun k ap fè rebelyon, se yon moun ki sètènman k ap revandike yon bagay e ki chwazi pa swiv règ yo paske pou yo kapab pwoteste kont yon bagay yo pa kontan. Ok? Yon moun ki rebèl, èske li fòseman bandi pou sa? Sa se yon grann kesyon. Ou ka rebèl, men sa vle pa di pou otan ke ou bandi. On rebèl se yon moun k ap pwoteste, se yon moun ki kont yon sitiyasyon, li reyaji a yon moman done pou l kapab moutre mekontantman l pa rapò a sitiyasyon. Nou klè sou sa ke mesye k ap opere, ann di konsa ke mesye BSAP yo, ajan BSAP ki ta kanpe mesye Enposib yo, yo ta an rebelyon pa rapò avèk Leta paske yo pa touche lajan yo. Lòt kesyon ki enpòtan, Selon responsab kò sa, yo ta fè konprann ke nan zòn sa, Mòn Kabrit, gen anviwon 4, 4 ajan BSAP. E mesye Enposib yo di yo idantifye anviwon plizyè moun, plizyè moun, anviwon yon karantèn konsa. E il faut dire aussi que pi bonè nan jounen an, te gen yon gwoup USGPN ke ta dezame nan zòn nan e yo ta fè referans a 40, a 40 ajan ki ta dezame yo. Donk, si yo di ke se 4 moun sèlman ki ta fè pati de, ki ta nan zòn sa, ki ta reprezante kò sa ki rele BSAP la, poukisa vin gen otan de moun konsa? Èske vin gen yon melanj avèk lòt moun ke yo pa idantifye? Ou dimwens, kisa l ap pase? M panse ke ankèt la ta sipoze revele tout bagay sa yo. Donk, se la a li vin yon pwoblèm. Se ke ou vin nan yon pafèt konfizyon pou di tèt ou, èske se reyèlman de ajan BSAP oubyen èske se de bandi ki ap opere? De bandi, bandi, de moun nou konnen ki ap viv hors la loi, de moun ki deside, nan zòn sa nou konnen gen plizyè baz, gen plizyè baz, nou kwè se nan menm zòn sa gen yon baz yo rele 400 Mawozo, tout sa, donk bagay la gen anpil, anpil dout ladan l. Donk, èske gwoup la, Enposib, li pa viktim de sitiyasyon? Wi, li viktim de sitiyasyon ensekirite global ki gen nan peyi a. Gen yon gwo deba k ap fèt sou entènèt la, gen yon gwo deba k ap fèt sou entènèt la, kote gen de moun ki pou, gen de moun ki kont, gen de moun ki pou aktivite yo kontinye nan peyi a, gen de moun ki kont pou aktivite yo pa kontinye. Sa di, yo jije ke gwoup ki vin jwe an Ayiti yo, yo pa t sipoze vin jwe. Men ann dakò avè m ke gwoup k ap jwe yo, se sa yo fè pou yo viv, se sa yo fè pou yo manje, se metye yo. Fò n respekte metye kèlkeswa moun nan k ap fonksyone. E lòt moun ki kont yo, yo di konsa ke nan sitiyasyon peyi a ye la, nan yon sitiyasyon difisil, nan yon sitiyasyon denstabilite politik, nan yon sitiyasyon de kriz, nou te ka menm di de kriz sanitè, E nou te ka pale de tout sa nou konnen ki gen nan peyi a pandan fen ane a. Kidnapping, e moun k ap mouri pa bal, gwoup ame ki ap fè la une nan peyi a. Gen anpil moun ki jije ke se te pa le moman pou gwoup yo ap ensite moun sòti. Y ap, sètadi, lè pa egzanp New Look afiche yon kote, li ensite yon gwoup moun sòti, e selon moun sa yo toujou, e New Look, li ensite moun yo al pran yon risk ke si l pa t ap jwe, li pa t ap, moun yo pa t ap sòti. E ou ka pa dakò, ou ka kont. Li enpòtan lè yon moun ap fè yon analiz sou yon dosye pou kapab fè yon rekil, pou kapab enpasyal. Ou pa sipoze a priori pou ap defann yon gwoup, yon pati. Fò w rete pou analize sa w ap di a byen. Donk, sitiyasyon trè difisil nan peyi a. E m panse ke mizisyen ki al jwe nan peyi nan sitiyasyon sa yo, yo mete lavi yo an danje. Men yo mete lavi pa moun an danje tou. Paske kisa k rive? Ann pran le ka jèn gason k rive a, avan yè a. Sipozon ke pa t gen pwogram nan jou a. Èske misye t ap mouri? On sait jamais. Selon Carel Pèd, nan pwogram sa, li pa t wè prezans lapolis. Li pa t wè prezans anbilans. Dayè, selon enfòmasyon ke nou resevwa, si te gen anbilans sur les lieux, mesye sa a ki mouri a, jèn gason sa a ki mouri a, li te ka pa t mouri. Donk, sa se otomatikman gon absans de premye swen nan yon pwogram, sa gen rapò dirèk avèk ensekirite. Li gen rapò dirèk avèk ensekirite k ap renye nan peyi a. Kisa k rive? Nan yon pwogram, gen plizyè mezi pou yon moun pran lè w ap fè yon pwogram. Menm jan l konn fèt nan peyi etranje. 1, Fòk gen moun k ap bay sekirite. Sekirite pou si gon derapaj, pou gon entèvansyon k fèt. Lapolis, ajan de sekirite prive. E d'un autre côté, il faut qu'il y ait la présence d'un groupe moun ki ap okipe yo de sa k rele sekirite ensandi. Si gon deklanchman, on deklanchman ensandi, pou yo kapab fè entèvansyon. Lè n ap pale de ensandi, e nou n ap wè, e il y a aussi les issues de secours, hein, ki trè enpòtan. Il y a aussi tout sa w ap bezwen pou kapab etenn dife a. Paske jisteman, si gon deklanchman, on départ de feu, fòk ajan sekirite ensandi a, li kapab entèveni trè rapidman pou l kapab etenn dife a. De lòt kote, si gon moun ki fè yon malèz, fòk ka gen moun ki pote l premye swen. Ok? Nan peyi etranje, yo rele moun sa yo SST, Sauveteur Secouriste du Travail. Se de moun ki espesyalize, si toutfwa yon moun fè yon malèz nan yon pwogram, si toutfwa yon ensidan, yon moun blese, gen diferan fason ou kapab entèveni pou kapab pote moun sa, pou pote moun sa sekou. Ok? E si moun nan pa ka respire, gon jan ou trete l. Si l enkonsyan e ke l pa ka respire, gon jan pou trete l. An atandan anbilans vini oubyen an atandan ponpye vini pou yo kapab resevwa moun nan, pou yo kapab transpòte l lopital, fòk gen de moun sou plas pou kapab pote l premye sekou la, yon fason pou moun nan, pou yo kapab sove le plis de vi ke posib. Paske lò otomatikman gen rasanbleman, gen moun k ap rasanble, gen yon ris. Gen yon gwo ris paske gen moun, depi gen moun yon kote, gen plizyè moun ki reyini, a nenpòt kèl moman de la dire, ka gen yon batay ki pete. Donk, fòk nou prè. M panse jodi a la, mizisyen yo, e chak jou yo pran ris, e yo kontinye ap fonksyone sou ris ke y ap, sou ris chak jou. E m panse ke a yon sèten moman de la dire, fòk nou di, fòk sa chanje. Sètènman, wi nou bezwen kòb. Men, èske n ka kontinye ap mennen, mete lavi moun an danje? Èske n ka kontinye ap mete lavi pa nou an danje? M panse a yon sèten moman de la dire, fòk nou mande, fòk gen yon refòm ki fèt, fòk gen yon bagay ki chanje pou, une fois pour toutes, pou lè yon moun sòti, pou l antre lakay li. M t ap tande Reginald Cangé ki t ap pale, li te fè yon analiz ke m te antyèman dakò avè l. Li di ke li pa santi l alèz pou l t al nan yon pwogram, pou pandan l al nan pwogram nan, aprè, youn nan moun ki t ap pi enjoy nan pwogram nan, pou l tande yo kidnape. E ki foto, a ki, a menm rad li te sot nan pwogram nan. Donk, li pa t ap santi konsyans li trankil. M panse misye te fè yon analiz ke mwen menm m dakò avèk analiz li te fè a. Sitiyasyon sa, m panse se nou tout ki pou mobilize, ki pou kapab mande yon chanjman. Gen moun ki di non, èske m ap mande moun ki gen biznis yo fèmen tou? M panse ke aktivite evenmansyèl avèk moun ki gen biznis, sa yo pa, se de bagay ki trè diferan. Se de bagay ki trè diferan. Premye bagay ki gen, se ke lè yon moun gen yon biznis, yon magazen alimantè, se yon pwodui de premye nesesite li ye. Plezi pa yon pwodui de premye nesesite. Ou ka viv san plezi a. Ok? Paske, e sitou, ou ap envite moun nan vin pran plezi l, plezi, men ou pa make sure ke règ de sekirite yo respekte. Donk, m panse ke se yon gwo risk ou fè anpil moun pran, e ou fè tèt ou pran tou san ke ou menm ou pa menm rann kont. Nan yon peyi serye, anvan yon moun rasanble moun, gen yon pakèt mezi ki sipoze aplike. Jenn gason an mouri nan Petyonvil. Rezon an senp. Se paske Leta ou ankò moun k ap òganize pwogram yo, yo iresponsab. Ok? Yo iresponsab. Yo te konnen t ap gen blokis paske atis la, li ramne yon pakèt moun. Yo te konnen te ka gen derapaj, poukisa pa t gen anbilans tou prè a? Oubyen poukisa pa t gen moun ki la pou bay premye sekou? Yo te konnen a te ka gen yon ensidan. Menm si sètènman se aprè pwogram nan, bagay la pase. Men kèlkepa, ann di konsa ke gen de kote bagay sa yo pi enpòtan. Se lè moun ap antre nan pwogram nan avèk lè moun ap sòti. Sa vle di, si te gen yon anbilans ki te tou prè a, se si e sèten, misye te ka an vi toujou, yo pa t ap bezwen al nan plizyè lopital, kote yo pa jwenn moun ki pou pran swen misye. Paske, pou laverite, pou listwa, misye pase plizyè lopital avan li rive jwenn yon lopital ki aksepte ba l swen. E misye mouri malerezman. M panse sitiyasyon sa li trè trè difisil. E pou fini, la formation impossible a été victime de l'insécurité qui règne dans ce pays. Gon ensekirite total e lè yon moun ap viv an Ayiti, ou ekspoze tèt ou a yon risk enòm, ou ekspoze tèt ou a yon risk majè e ke ou pa t ap menm imajine. M panse ke fò nou, wòl Leta se limite risk yo, se mete pèp la nan yon sitiyasyon de trankilite, e kòm nou tout remake l, Leta sa k la, li p ap travay pou mete nou nan trankilite, se nou menm ki ap fonksyone nan peyi a ki pou, une fois pour toutes, nou mande pou sa chanje. M panse chak moun nan moman l sipoze enplike l. Pa di sa pa regade w. Pa di sa ou pa konn afè moun. Non, chak moun nan peyi a ta sipoze enplike l pou kapab mande pou sitiyasyon an chanje une fois pour toutes. Gen twòp zam k ap sikile nan peyi a, fò n mande pou yo dezame gwoup sa yo. Gen twòp, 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 twòp zam k ap sikile nan peyi a, bagay la vin entolerab. Antouka, se pwen pa m pa rapò avèk sitiyasyon an. Mèsi tout moun, non pa m se Kader le Métronome. Pa bliye abone avèk chanèl YouTube la. Merci beaucoup.